Fanmi m yo, kouman nou ye? Jodi a la, makomè Bea pase vin esplike nou yon bagay, m konnen nou va senpatize ansanm ak mwen. La, se yon sòs pwa m ap fè. Alò, nou wè m mete pwa mwen, mwen mete pwawo, m mete ti lay mwen, epi m mete yon ti bikabonad ladan li pou ede pwa a relache kò li. Mete ti lay, epi mwen mete li nan pressure cooker a pou li kapab kwit pi rapid. Alò, gade byen ak mwen. La a mwen genyen yon ti farin manyòk. Ok, m prale fè de bòy avèk farin manyòk la. Alò, sa m vin esplike nou la, se konsènan bonm pwa sa a nou wè lan menm nan. Alò, mwen menm ki pase nan legliz la te gon ti manje k ap fèt, ou konprann, epi mwen menm konnen m pral fè ti resèt sa la, mwen pa genyen bonm. Alò, mwen pale a madan pas. Mwen di madan pas, m ape prete bonm nan. Li di m pa gen pwoblèm, sister Bea ou mèt prete l. O o! E lè m rive legliz la, papa m wè pastè a kanpe sou chè, l ap di gen moun ki vòlè e bonm pwa li pou yo pote bonm nan vini, li pa bezwen pwa, se bonm nan l bezwen. Alò, m on ti jan voye je m gade madan pastè a, lè legliz la fini, m di madan pas, men m pale avèk ou, m di w kouman tout bagay ye. Alò, poukisa w pa t di pastè a sa, ou kite pastè a vin avili m sou chè konsa, tout moun sou tout rezo sosyo konn afè m. E chans pou mwen, mouche a pa site non m. Ou konprann? Alò, men m konnen kòm koze a ap soti deyò kanmenm, alò mwen vin di nou sa, se prete m te prete bonm nan. Se pa yon bagay m te vòlè. M pale a madan pastè. M di l bagay la, kouman bagay la ye, se li menm ki pa di pastè anyen, espre l fè. Ou konprann? Pou l te ka fè mouche a vin manke m dega. Alò la, nou wè m pran ti farin manyòk mwen la, m fè de ti bòy avèk li. Men kòm se premye fwa m ap sèvi avèk farin manyòk, m pa vle lage bòy la konsa lan pwa a pou l al gaye lan pwa a, paske m pa konn ki se reyaksyon l pral fè. Alò m teste bòy la anvan. Alò wè m bouyi yon ti dlo ak ti sèl ladan l, met ti lwil, epi m teste li, m wè ke lè l tonbe lan dlo cho a, li rete nòmal, li pa la kraze. Alò m te vle montre nou sa. Kounye a la, n ap teste èske l kuit. Alò, apre 10 minit pandan l ap bouyi a, ou wè sa k te an won an, sa m te fè ti wonn avèk li a, ou wè anndan l blanch, sa vle di ke li poko kuit. Ha! Men sa k te lan longè bòy nòmal la, alò lè w gade li, ou wè anndan l pa blanch, sa vle di ke li kuit. Ha! Alò n ap kontinye avèk pwa a. Alò m oblije ap fè prese avèk bonm nan, paske m bezwen al pote bonm nan remèt moun yo. Ha! Moun yo gentan vin fè m wont. Ha! Kounye a la, m pran ti lwil mwen, m mete yon ti lay ladan li la, epi m te kite de twa grenn pwa k pa t blende, m lage, kòm dabitid, m lage yon ti chicken base ladan li, epi m rale zile Haitian seasoning nan, sa vre, mezanmi, m pa ka ret san li sèjousi. Woy, gade, li bay manje a yon lòt gou, li mete manje a sou yon lòt nivo an se ki a trè a savè la. Se kòmsi m ta di w se yon manje ou t ap kwit ann Ayiti. Kounye a pwa m fin blende, m vide pwa. Men lè w ap bouyi pwa a, make sure ke w mete bon kou dlo lan pwa a pou l bouyi, paske w ap bezwen rès dlo a pou fè sòs pwa a aprè. Kounye a la, m gen konfidans, kounye a m konn donbrèy la yo p ap kraze, rès donbrèy la yo, m pran yo, m lage yo lan dlo pwa a. Premye bagay mwen lage lan dlo pwa a, se donbrèy la. Ha! Kite yo ap yaya kò yo la. Zo kochon m te mete kòm nanm pwa a, ki te fin kwit sou kote a la. Kounye a la, m pran yo, m relage yo ankò. Wouy! M relage yo lan sòs pwa. Vyann kochon an tèlman byen kwit lan pwa. Gade, se koupe dwèt. Awoma sa k ap sot anndan kizin nan, m pa bezwen di nou kouman bagay la ye. Ayy! Kounye a la, m fin lage tout ti zo a yo, ou konprann? Kounye a la, m ap kite bagay mwen byen akòl. Tanzantan m vini, m pase, m fon lèy, w ap pase kiyè a pou make sure ke donbrèy la pa kole anba bonm nan. Kounye a la, m pase, m goute, m wè l manke yon ti sèl, m vini mete yon ti bè, epi m ajoute yon ti sèl. M te mete yon ti bannann bouyi ak bouyi sou kote. Kounye a la, lè yo fin kwit, mwen depoze yo jantiman lan sòs pwa m nan ki sanse fin pare la. Wouy! Alò, men chedèv la, men manman penba a. Nou genyen bèl sòs pwa nou byen bwòdè la, m sèvi la, kòm dabitid, avèk yon ti ji grenadya. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. Alò, m esplike nou bagay la. Alò, nou konnen, kounye a nou konnen kouman bagay la te pase. Alò, se pa vòlè m te vòlè bonm pwa a, se prete m te prete bonm nan pou m te ka vin egzekite resèt la. Si nou poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Babay tout moun! Rete. Papa. Wouyy. Ou pote bòl ba, bonm pastè a ba li papa.